Nou remèsye Senyè ki ban nou privilèj aswè a pou nou kapab fè kontinite nan sijè ke nou gen depi kèlke lendi. Nou gen ap fè kontinite a la glwa de Dye. Donk, mwen salye prezans ou aswè a nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou kontan dèske ou fè gran gran efò pou vini pase kèlke tan nan fòmasyon an. E m swete Dye nan lanmou li va vide tout sòt de benediksyon nan lavi w. Amèn. E nou te gentan pwomèt ou deja depi lendi, se de legliz batis nou ap pale w. Nou pa t gentan di sa? Se legliz batis n ap pale w. E avan tou, lè nou t ap pale de plizyè refòmatè, plizyè refòmatè e ki te kontribye nan refòm nan, chak refòmatè sa yo, yo gen yon kouran ki soti nan yo, oubyen yon kouran pwotestan ki soti nan yo, chak refòmatè. Nou sonje m t ap pale de Luther, m te di patizan Luther yo, kòman yo te di yo rele, si nou sonje? Nou bliye. Patizan Luther yo, patizan Luther yo te rele Lutheryen. M te di sa wi. Patizan Luther yo te rele Lutheryen. Enben, se kouran sa a ki pwal bay legliz literyèn. Donk, m sonje m te di sa nan kòmansman lè m t ap pale. Se kouran sa a. Donk, gen sa ki rele legliz anglikan tou. Tout sa yo se kouran pwotestan yo ye. Kouran pwotestan yo ye. E plizyè refòmatè yo, se a chak kote yo menm y ale, e nan peyi yo kèlkonk kote y ale, donk yo tou entwodui yon legliz pwotestan kote yo ale a. Se sa k fè legliz pwotestan te vin gaye e ni Lewop, ni Angletè, donk nan plizyè kote legliz pwotestan te vin epapiye gras avèk e tout refòmatè sa yo e ki te la nan refòm nan, kote yo t ap soulve kont 95 tèz legliz katolik te gen. Donk nou di chak refòmatè yo, yo bay yon kouran, ok, yo bay yon kouran, donk e yon kouran pwotestan, chak refòmatè yo. Se yo menm ki pwal bay tou, jan m te di w la, e kèk denominasyon. Ki pwal bay kèk denominasyon. Ok? E nan denominasyon nou jwenn non. Se pa, se lòm ki vin avèk non. Se pa Bondye ki vin avèk denominasyon. Se lòm ki vin avèk denominasyon. Amèn. Donk, nou gen 3 e pwen nou mete sou tablo a, se yo menm nou pral wè, ki se ki kote batis soti, ki kote batis soti, kilè legliz batis pran nesans, epi ki trè karakteristik legliz batis genyen. Wè la, avèk 3 sijè sa yo, li trè trè enpòtan pou aprann yo, epi se gras avèk yo menm tou ki pral fè si gen yon fòmasyon ou pral transmèt, epi ou menm ou pral transmèt li. E sa m vle pou soulinye pou nou nan entwodiksyon n ap pale de batis, batis se yon mouvman e ki soti nan pwotestan, batis. Li se yon mouvman ki soti nan pwotestan. Batis, nou dwe konprann sa. Ok? Donk, oubyen li se yon kouran ki soti nan pwotestan. Sa, yon kouran. Yon kouran ki soti nan pwotestan. Se la. Lè m di yon kouran, enben, se de pastè, se de pastè e ki te nan katolik, ki te kont doktrin katolik la byen tou. Ok? E ki te soti nan katolik, ki te vin pwotestan. Donk, alèd de fason legliz anglikan yo ann Angletè t ap fonksyone, e nou pral jwenn yon kouran ki pral soti ladan l ki se batis. Yon kouran ki pral soti ki se batis. Kòman kouran sa a pral soti nan yon ti kal entwodiksyon, kòman l pral soti? Donk, nou konnen legliz katolik ann Angletè, li te fè sa ki rele batèm timoun, batize timoun, depi timoun nan fèt, yo batize l pou l kapab entegre nan legliz katolik, pou l ka entegre nan legliz katolik. Depi timoun nan fèt, yo dwe batize l. Donk, ann Angletè, epi se toujou menm kouran sa a. Depi yon moun fèt, ou pa bezwen konfese Jezi Kris se Senyè, ou pa bezwen asepte Kris, men depi w batize, depi w resevwa batèm anfans, nan anfans ou, nan legliz la, ou resevwa batèm nan anfans ou nan legliz ann Angletè, donk ou fè pati, ou fè pati, e m ta di w ou vin fè pati kretyen, kretyèn. Pa batèm dèzanfan. Byen panse sa m ap di a pou wè kote batis soti. Èske yon timoun ki gen dezan, twazan oubyen ki fèk fèt, èske timoun sa a gen ase de kapasite pou l konprann yon responsablite li menm menm pèsonèl pou l asepte Jezi Kris? E tandiske nan legliz ann Angletè, yo rele sa anglikanism oubyen, ok, anglikan, legliz anglikan, oubyen ann Angletè, legliz sa se kouran sa k t ap travay trè fò, paske konnen yo te soti nan menm, yo te toujou rete nan katolik, nan katolik, toujou, yo adopte menm sistèm katolik te gen an, batèm dèzanfan. Si w bezwen fè pati lafoul, fòk ou resevwa batèm dèzanfan, kounye a ou vin fè pati lafoul anndan legliz la. Kounye a la, ou vin kretyen pa mwayen batèm dèzanfan, e kounye a la ou vin fè pati lafoul. Lafoul. Donk, yo rele lafoul sa, yo ba l non ki se miltitidinism. Konsa yo rele l. Miltitidinism. Ok, se konsa yo rele l, vin fè pati kouran sa ki se eklezyoloji miltitidinis. E Eklezyoloji Mil. Ekle. Eklezyo. Sa. Mèsi. Ok. Ase. Mil. Mil. Milti. Ok. Eklezyoloji miltitidinis ki gen a wè avèk sa ki rele lafoul. Lafoul. Ou vin fè pati eklezyoloji miltitidinis. Sa vle di depi w fèt ann Angletè, tande byen, depi w fèt ann Angletè, ou se Anglè. Ok? Ou se Anglè, nenpòt moun ki fèt ann Angletè, donk ou se Anglè. Kounye a la, lòske w vin resevwa batèm kèk jou apre nesans ou, menm jan ak legliz katolik, ou wè sa m di w la, menm jan ak legliz katolik, kounye a la, ou vin kretyen pa batèm de nesans. Ou wè sa m di w la? Ou vin kretyen pa batèm de nesans. M te di w talè a, èske yon timoun ki batize ka fè pati kretyen? Oubyen ka yon kretyen? Sa se yon kouran ki t ap travay, ki t ap travay ann Angletè nan legliz yo. Ok, nan legliz katolik yo, nan legliz yo, kouman sa t ap travay. Pa bliye m te di w, Batis, li se yon kouran ki soti ki bò? Nan pwotestan. Yon kouran ki soti nan pwotestan. Nou la. Kounye a la, depi w resevwa batèm apre nesans ou, ou fè pati legliz miltitidinis. Oke? Se pati legliz sa ou fè. Paske kounye a la, ou vin fè pati lafoul, ou fè pati de pèp anglè, kidonk ou vin kretyen pa le batèm depi nan anfans ou. Kilè w vin kretyen? Ou vin kretyen pa le batèm depi nan lanfans ou. Donk, se konsa sa t ap degaje anndan legliz la. Kounye a la, sa pou mete nan tèt ou, nan tout bagay k ap mal fèt, wè, ap toujou gen sa k rele refòm. Ou wè refòm? Ap toujou gen refòm. Pou pa gen refòm, fòk pa gen yon defòmasyon k ap fèt. Depi gen defòmasyon, ap gen refòm. Jiska mentenan, jiska mentenan, jan kèk moun de nos jours vin fè, oubyen jan pwotestan yo vin fè refòm nan, lè yo sòti yo wè yon bagay pa bon nan yon legliz, yo revòlte, men lè y ale, ou konn sa yo fè? Yo vin fè pi mal. Se pa refòm sa m ap pale. Moun nan fin pa t dakò yon bagay, epi l pete goumen a pastè a, pete bouyay, li sote pou tèl bagay. Apre de twa ane, sa l di l p ap fè a, se li menm li vin fè. Se pa refòm sa m ap pale. Donk, la refòm, depi w wè w nye yon bagay, ou pa dakò yon bagay, ou soulve kont yon bagay, ou pa ka al pratike l. Ou pa ka pratike l, paske ou soulve kont li, ou pwoteste kont li, kòman fè w pral aplike? Oke? Donk gen de pastè, de pastè an Angletè, de pastè sa yo, se yo menm ki pral vini avèk sa k rele legliz batis. Oke? Legliz batis. Legliz batis, li pran nesans nan de dat diferan. Kilè legliz batis pran nesans? W ap pran sa pou nou. Legliz batis pran nesans nan de dat diferan. Batis se yon mouvman ki pran nesans nan yon premye dat ki se 1609. Sa se premye dat. Ok? Ak yon lòt dat ki se 1612 pa de pastè. Nou tande byen. Batis se yon mouvman ki pran nesans nan yon premye dat ki se 1609 ak yon lòt dat ki se 1612 pa de pastè. Batis se yon mouvman ki pran nesans nan yon premye dat ki se 1609 ak yon lòt dat ki se 1612 pa de pastè. Ok, premye pastè a, li te rele John Smith. Al twò vit? Ann ale. John Smith, Smith, John Smith. M ap pran pou ou ankò, Batis se yon mouvman ki pran nesans nan yon premye dat ki se 1609 ak yon lòt dat ki se 1612 pa de pastè. Pa de pastè. Pa de pastè. Premye pastè a se John Smith, ok? Premye pastè a se John Smith, se 1609. W ap mete dat pa l la, se 1609. Kote John Smith t ap egzèse ministè l, donk nan ane 1609, li t ap egzèse ministè l ann Angletè. Nou la? Li t ap egzèse ministè l ann Angletè. Mwen di Batis se yon mouvman ki pran nesans nan yon premye dat, oke, nan yon premye dat ki se 1609 ak yon lòt dat ki se 1612 pa De pastè. Premye pastè a rele John Smith, 1609. Se nan ane 1609 li egzèse li menm ministè l nan ane 1609. Kibò li egzèse ministè l? Ann Angletè. Kounye a la, premye mouvman batis lan pral pran nesans ann Angletè pa pastè John Smith nan ane 1609. 1609. Byen kenbe sa yo. Trè enpòtan. Ok? Dezyèm pastè a, li rele Thomas L. Reese. Thomas L. Reese. Ok? Se 1612. Misye, ok, pastè sa li t ap egzèse ministè l La Hollande, nan peyi Oland. Thomas L. Reese. Li ekri konsa. L W I S. L. Reese. L. Reese. Donk, ok, nou di li menm, se La Hollande, nan peyi La Hollande, ke l t ap egzèse ministè l nan ane 1612. Premye pastè a nan ki ane m di? 1609. 1609. Nan ki peyi? Angletè. An Angle? An Angletè. Dezyèm pastè a ki se Thomas. 612. Li t ap egzèse ministè l ki bò? Nan peyi La Hollande. Se byen sa. La Hollande. Men Oland. Oland. Nan peyi Oland. Ok? Kounye a la, nou jwenn kote legliz batis pran nesans. Nou di l pran nesans pa de pastè. Premye pastè a rele John Smith. Dezyèm nan rele Thomas L. Reese. Premye pastè a se nan 1609 e dezyèm pastè a 1612. Nan peyi premye pastè t ap egzèse ministè l, ok, se ann Angletè. Dezyèm pastè a menm se nan peyi Oland. Donk sa nou dwe byen kenbe yo nan tèt. Kounye a la, pou gen yon revòlt, pou batis vini, paske m t ap esplike w talè a batèm dèzanfan. Pa vre? Batèm dèzanfan. Enben, se fas avèk batèm dèzanfan k t ap fèt nan legliz katolik ann Angletè, oke, de pastè sa yo, lè yo vin kalkile, yo vin konstate, yo fè konnen yon moun pa ka kretyen pa le batèm dèzanfan. Èske gen de zòrèy tann sa m di a? Ou pa ka vin kretyen pa batèm dèzanfan. Yon timoun ki fèt, epi w batize l, epi kounye a, fas avèk batèm ke l resevwa, li vin kretyen. Se rezònman sa a ki pouse de pastè sa yo, lè yo reyalize yon moun pa ka resevwa batèm pandan anfans li, ou dwe resevwa batèm nan moman ou gen kapasite ou ka reflechi. Nou la? Se fas avèk pwoblèm sa k te anndan legliz lan, de pastè a pral soulve, pwoteste kont sa k t ap fèt la, yo pa dakò l. Nou la? Ou konn poukisa m peze sou sa anpil? Se li k rezon prensipal la k pral vini avèk Legliz Batis. Se sa k fè m peze sou li. Kounye a, si w pa konprann, si w pa aprann sa la, ou pa p konn ki evènman ki te pèmèt ke mwen avè w nou tande Legliz Batis de nos jours. Donk, pa bliye nan sa m te di talè a, mwen di Legliz Batis se yon kouran k ap soti ki bò nan pwotestan. Anndan pwotestan, Batis soti anndan pwotestan, li se yon lòt kouran ki soti anndan pwotestan. Fò n byen kenbe sa. Donk sa w sot di la se li menm ki te fòs nen an. egzakteman. Ki kote? Ki, oke? Ki eksprime lye a, m ba w lye a. Men, lè w pale de kilè, donk nou ba li, nan dezyèm nan, lè l pran nesans la, m bay li. Kounye a la, mwen bay rezon ki pral pèmèt ke legliz batis pral fonde. Rezon an, se paske de pastè yo, yo reyalize moun pa ka kretyen par le baptême des enfants. Yo di yo menm, pou yon moun kretyen, fòk li gen yon kapasite, oke, fòk gen yon kapasite pou moun nan konfese Jezi Kris, konfese peche l ak lafwa pèsonèl li, menm jan gen yon tèks ki di l, oke, nan Women chapitre 10 vèsè 9, tèks li di, si tu te confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Mwen, si m t ap soutni revòlt de pastè sa yo fè a, kounye a m t ap tou ba yo, ebyen non, vèsè sa a, pou yo soutni verite yo vin dekouvri moun pa ka pastè, èske pa ka kretyen pa le baptême des enfants. Pou yon moun resevwa batèm, fò l gen yon aj de rezònman, yon aj de reflechi pou l kapab pran yon desizyon pèsonèl. Li menm menm. Li menm menm. Sa fè, e jiska mentenan, lè w gen yon timoun, dezan, twazan, li mèt ap chante nan gwoup, li poko kretyen, kretyèn. 12, 13, li poko kretyen, kretyèn. Si toutfwa li rive nan yon aj, ou menm ou dwe ansenye l levanjil pou l pran responsablite a pèsonèl. Pou pran pèsonèl. Kounye a la, yon timoun ki te an Angletè, ki te resevwa batèm dèzanfan, menm jan nou konnen legliz katolik ap fè jiska mentenan, timoun sa a pa ka vin kretyen pa le batèm. La a, se sa k rezon ki pral pouse de pastè sa yo vini avèk legliz batis la. Oke. Sa pou nou kenbe. Poukisa nou di legliz batis? Legliz batis. Poukisa nou di legliz batis? Mo batis la pa tèlman trè difisil. Ok? Se pa rapò batèm. Batèm dlo. Kounye a la nou pral jwenn batis. Lè yon moun nan legliz batis, se yon moun ki kwè nan batèm dlo. Yes. Nou wè sa m di a? Se yon moun ki kwè nan batèm. Se mouvman batèm ki pral vini avèk batis. De menm lè w di Jan Batis, lè w di Jan Batis, Batis la pa siyati Jan non. Men se li menm ki te vini avèk batèm. Yo rele l Jan Batis, oubyen m kapab di Jan le Batizè. Sila k ap batize a. Jan Batis, Batis la, se atravè batèm ke l vini, se li menm ki te vini avèk batèm dlo a, yo rele l Jan Batis. Men kounye a, si m pa t ap di Batis la, m te kapab di Jan Philippe. Men pou yo presize misyon Jan Batis, yo mete Batis devan. Kounye a la, lè w di legliz batis, premye bagay ou dwe wè, se yon legliz ki kwè dans le baptême. Se sa k di legliz batis. Legliz batis ki kwè dans le baptême. Oke, kounye a la, pou de pastè yo, tout timoun ki te anndan mouvman miltitidinis lan, ki se fè pati lafoul, lafoul, kounye a la, tout timoun sa yo, yo poko, pou de pastè yo, yo poko kretyen. Pou kretyen, fò w resevwa Jezi Kris kòm Sovè, Mèt ou, avèk pwòp bouch ou. Pou konfese peche w Pou di, Senyè, mwen kwè w te mouri pou peche, mwen kwè w resisite, e m kwè w ap retounen. Fò w konfese pèsonèl Jezi Kris se Senyè a. Sa fè la, deklarasyon a bouch ou, li se yon sèman, se yon angajman reyèl ke w pran lè w aksepte Jezi Kris. Se fè w pa dwe jwe avèk sa. Konfesyon, lè w konfese avèk bouch ou Jezi se Senyè a, ou pa dwe jwe avèk sa. Donk, nou etidye alò ki kote batis soti, kilè batis pran nesans. Batis, oke, nou di kote l soti. Kote l soti ankò? Oke, li se yon kouran ki soti, oke, yon branch ki soti nan pwotestan, nan pwotestan. Oke? Nan pwotestan. Donk, nou di li pran nesans ann Angletè. Li pran nesans ni ann Angletè, ni nan peyi Oland. Ann Angletè, pa ki pastè? Pa Smith, John Smith. Nan ane 1609. Donk, nan peyi Oland, li pran nesans nan ane 1612 pa Thomas Helwys. Donk, nou dwe kenbe sa yo, li trè enpòtan. Trè enpòtan. Oke? Nou prale kounye a la, twazyèm pwen ki trè enpòtan nan ansèyman jodi a. Ou wè sa m pral di yo la? Kèlkeswa moun nou te konnen ki di yo batis, depi w wè nou pa jwenn yon trè, yon mak fabrik konsa, se pou di m kote nou batis. Men kote w tonbe, daprè sa m aprann de batis, si w batis, fò m ka wè mak fabrik sa lakay ou. Èske nou wè sa m di a? Menm jan nou t ap pale lafwa dènyè de legliz Pannkotis. Kounye a, tout moun ki legliz pannkotis, sa m te bay yo, fò ka gen trè sa yo, mak fabrik sa yo. Si w pa gen, ou pa legliz pannkotis. De menm jodi a, sa m pral bay yo la, depi w pa gen yo, menm si w te di m ou te nan legliz batis, m ap di w se yon fo batis, ou pa le batis istorik. Sa trè enpòtan. Donk, premye trè karakteristik legliz batis gen, mak fabrik yo, batis yo kwè nan konfesyon pèsonèl. Nan ki sa m di batis yo kwè? Nan konfesyon pèsonèl. Enben, se premye sa, premye sa, premye trè karakteristik la ki pral pèmèt ke kouran batis la, nou pral jwenn sa ki rele kouran batis la soti nan pwotestan pa le konfesyon pèsonèl. Premye trè karakteristik la, mwen di li rele konfesyon pèsonèl. Pèsonèl. Paske pou sove, fòk pèsonèlman ou konfese fwa ou nan Jezi Kris pou sove. Epi pou reklame batèm pou fè pati legliz Jezi Kris la. Sa trè enpòtan. Premye trè karakteristik legliz batis yo gen, se konfesyon pèsonèl. Pou sove, ou menm menm pèsonèlman, fòk ou asepte Jezi Kris kòm Sovè, Mèt ou e Senyè ou. Kounye a, nenpòt moun nenpòt moun k ap fonksyone sou gras manman l, gras papa l, li gen 15 an, 18 an, 20 an, 22 an, li poko asepte Jezi Kris kòm Sovè, Mèt e Senyè l, li poko kretyen. Sa fè, jiska mentnan, gen menm moun ki arive menm pastè k ap dirije legliz ki pa t resevwa Jezi. M pa konn sa m di a non. Yo pa resevwa Jezi. Yo pa fè konfesyon pèsonèl. Se moun ki leve nan yon fanmi kretyèn, yo antre anndan legliz la tou tou cho, tou flam, yo nan gwoup, yo dirije, yo nan tout aktivite, sanzavwa yon jou pou yo konfese Jezi Kris se Senyè. Kounye a, nenpòt moun k ap tande m nan, depi w potko konfese, si w vle aswè a nou ka fè konvèsyon. Depi w dakò. Nou ka fè konfesyon, menm si w t ap chante nan gwoup, menm si w t ap preche, menm si w t ap dirije, depi w pa resevwa, oke, depi w pa konfese Jezi Kris se Senyè a, ou pa kretyen. Pou sove, fò w di, wi mwen kwè Jezi se Senyè a, mwen kwè Bondye te fè l resisite pami mò yo. Vwala le salut. Sali kòmanse. Si m ta di kilè sali a kòmanse, lè ou kòmanse sove, ou kòmanse sove depi menm lè ou di Jezi se Senyè a. Se lè sa a sali w kòmanse. Kounye a la, lè w ap demere nan la pawòl de Dye, w ap demere, w ap pèsevere, kounye a w ap kwase dan le sali. Ou pa konn sa m di a non? W ap grandi nan sali a. Ou ka ti bebe nan sali. Ou ka adilt nan sali. E ou ka vyeya nan sali. Sa m di a trè fò. Si w pa konprann, ou pa konprann. Ou ka timoun nan le sali. Ou ka adilt nan sali. Ou ka jèn nan sali. Ou ka vyeya nan le sali. Pou vyeya, fò w pase etap anfantin nan, fò w pase etap jèn nan, adilt nan pou w antre nan vyeya. Granmoun nan le sali. Yon moun ki fèk konvèti, se yon moun ki poko ka mennen tèt li pou kont li. Li yon bebe espirityèl. Li bezwen yon moun ki pou ansenye l. Epi moun k ap ansenye l la, fòk moun nan ka ba l lèt san dekoupe ki soti nan Bondye. Si w ap ba l vye lèt, w ap fè vant kase pran l. Egzakteman. L ap, oke, l ap chikata, oke, se yon moun ki p ap ka mache byen, li p ap ka kenbe kò l, paske lèt l ap jwenn nan pa bon. De menm tou, lè m ap pale de anfan dans le salut, ou mèt te fè tout tan w legliz la, depi se moun ki toujou ap rele apre w, ou poko janm konn anyen pa bon pou fè. Ou nan tout kalite bagay mal, ou bebe. Se bebe w ye. Bebe dans le salut. Ou timoun nan lafwa. Byen, premye trè karakteristik lan legliz batis gen, di l ansanm, konfesyon pèsonèl. Mwen, kounye a la, sa a, m dakò l. Èske nou pa dakò l? M dakò l. Paske sa se premye mak fabrik pou yon moun vin kretyen, premye bagay pou fè, fò w pase pa sa. Ok, dezyèm trè karakteristik legliz batis, yo plase Bib la nan sant kwayans yo. Legliz batis, ok, kòm ou vle ekri, ou pa kapte sa m di a. Yo plase Bib la nan sant kwayans yo. Ah, ok, ou ka konprann. Ok, kisa ki pase? Legliz batis, yo akòde anpil enpòtans a Labib. Ou wè sa m di a? Ok? Yo mete Labib o sant kwayans yo. Dezyèm mo a. Mwen di dezyèm trè karakteristik batis yo. Ok, mwen di batis istorik yo, yo akòde enpòtans avèk Bib, a la Bib. Yo akòde, yo bay Labib anpil enpòtans. Enben, si yon moun nan legliz batis, ou kreten, ou kreten. Men legliz batis, istorik, Bib la o sant tout bagay. Afè yon moun ou soti nan legliz batis ou touye kare a, manti. Legliz batis, yo akòde anpil enpòtans a Labib. Fò w konn Bib ou byen pou w anndan batis. Fò w konn Bib ou. Ok, yo mete ansèyman Bib la o sant. Se Labib ki tout bagay la. Menm jan nou t ap etidye leson an lafwa dènyè, premyè trè karakteristik legliz primitiv apostolik se ansèyman dèzapot. Enben, legliz batis yo, sa ki otorite yo, ki sa? Labib. Labib, la parole de Dieu. Legliz batis. Yo plase Bib la nan sant kwayans yo. Yo kwè nan Bib la anpil, nan pawòl Bondye anpil. Men se pa jis istorik yo. Kounye a la, w ap wè chak bagay orijinal ki te vini, toujou gen yon vye kopi k ap parèt ladan l. Ok? nan sans batis te istorikman palan, monchè, pou nan batis, ou gen anpil konesans, biblikman palan. Oke? Oke, sa fè la, si w ta menm konpare legliz batis avèk legliz pwotestan, si w ta bay yon repons, legliz batis la ap fè pwen sou ou. L ap fè pwen nan Bib. Nan Bib, wi. Wi, sa se vre. L ap kraze legliz pwotestan. Men nan kisa m ap di sa, li reyèl. Paske m te esplike sa k pwotestan, nou p ap deranje. Nou konn sa k pwotestan, pa vre? Men fotokopi pwotestan an, men sa l kwè. Fotokopi pwotestan. Mache nan jèn, fè vèy de nwi, rele anmwe, Jezi sove m! Leve paspò anlè, viza pral tonbe. Depi w wè nan legliz, ou tande sa yo? Depi w tande sa yo nan legliz pwotestan, monchè wè, legliz sa a, se pouse pou w ap pouse moun pou w ap rantre ladan l. Paske pwotestan, fotokopi m ap pale, m pa pale pwotestan m te ansenye nou an. Fotokopi yo. Yo kwè nan sa anpil. Men vrè pwotestan an, Labib o sant. Kounye a la, lè w konpare legliz batis de no jou avèk pwotestan, yo fè anpil pwen sou pwotestan paske yo bay Bib lan enpòtans. Si w bezwen legliz pwotestan gen moun, mete gwo revèy, gwo mizik, pim, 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 gwo senbal ka bay bèl son, plen moun, mete ansèyman, p ap gen moun. Pa gen moun, sa se klè. Si nou pa dakò, nou pa dakò, men se li reyèl. Klè kon dlo. Menm si w ta wè plen legliz pwotestan, majorite legliz pwotestan, yo nye Bib la, mwen m di yo nye Bib la. Bib la pa etidye vre. E depi w nye Labib, ou tou di ou nye kwayans ou nan Bondye. Pa konn Labib se Bondye menm ou pa konnen. Yes. Se ke pawòl la di, pèp mwen ap mouri paske yo pa konnen mwen. Yo fot de konesans. Amèn legliz la. Yo di pou batis yo, Bib lan vrèman o sant kwayans yo. Lè w bay o sant kwayans ou, lè w mete Bib la o sant kwayans ou. Li, wè Bib la, li se baz doktrinal batis. Ok, li se baz doktrinal batis, paske Bib la nan sant kwayans yo. Se nan Bib la yo kwè. Se pa lòt, se nan Bib yo kwè. Donk, jan m t ap di talè a, wè legliz batis? Tande byen sa m pral di a. Jiska m te di. Yon pastè nan legliz batis, yon predikatè nan legliz batis, se pa nenpòt ki non. Se pa nenpòt ki. Yo pa janm mete yon pastè nan legliz batis. Nimewo 1, pastè sa a, nan nivo akademik oubyen entèlèk, fò pastè sa a gen yon baz. Se nan legliz pwotestan, wi. M pa di Bondye pa ka rele yon moun ki pa konn li, pa sa m di non. Pa sa m di non, paske m konnen nou konn pran bagay yo mal. Nan legliz batis, fòk moun nan, entèlektyèlman palan, fò l gen yon baz. Men nan legliz pwotestan, moun nan fè dezyèm ane, premye ane, li se bishop, li se trishop, katrishop. Men nan legliz batis, pou yo louvri ba ou kòm yon pastè batis, monchè, fò w fòme dabò, sèvant, fò w fòme dabò. Li pa nenpòt ki. Fò w gen langaj, fò w gen yon kapasite entèlèk, yon kapasite espirityèl. Lè yo fè, m ta di lè yo fè yon konpozisyon pou yo evalye w, fò yo wè sa w peze. Legliz batis. Kounye a la, si ta gen yon legliz batis de nos jours, se yon pastè bèbè ki ladan l, ki pa respekte sa ki sa ki se dezyèm mak fabrik la la, li pa ka pastè batis. Yo mete l, men yo pa respekte legliz batis istorik. Nou la? Se sa l ye. Yon pastè batis, se yon bon, oke, predikatè de la bòn nouvèl. Yon bon pwoklamatè de la bòn nouvèl. Yon pastè batis. Oke? Donk nou konnen bagay yo vire tèt anba, apostazi ap vale teren. E depi nan disetyèm syèk lan, donk, monchè, pou rive jiska kounye a la, bagay la, li pa bon. Li pa bon. Legliz konnen yon tan apostazi. Tout bagay vire tèt anba. Men, lontan, nenpòt moun pa t ka pastè nan legliz batis. Nou la, premye mak fabrik legliz batis la, nou di yo kwè nan konfesyon pèsonèl. Donk, dezyèm mak fabrik la, si nou ta presize l, nou ta di yo akòde anpil enpòtans ak Bib la, nan Bib la. Kwayans yo, se nan Bib yo kwè. Sa k fè otorite batis se Labib. Si yon pastè batis pa konn Labib, li pa ka pastè batis. Oke? Fò l konn Bib. Fò l gon te, oke? Fòk moun sa a, menm jan m t al talè a, non sèlman konesans entèlektyèl la, fòk moun nan al nan teyoloji pou gen konesans. Sa fè lè w tande yon anseyan oubyen yon doktè batis dòmi a, bon, m pa konn kò, w ap pase anlè. Paske fòme nan tout nivo. Nan tout nivo. Ok, nan tout nivo. Donk, nou bay premye trè karakteristik la, nou bay dezyèm nan, kounye a twazyèm nan, ki sa l ye? Se separasyon legliz ak Leta. Separasyon legliz ak Leta. Separasyon legliz ak Leta. Twazyèm trè karakteristik la, oubyen twazyèm mak fabrik Legliz batis se separasyon legliz ak Leta. Oubyen la separasyon antre Leta, oubyen legliz ak Leta, avèk Leta. La séparation entre l'église et l'État. Ok. Poukisa nou vin a sa? Poukisa twazyèm trè karakteristik sa? Lè legliz batis te pran nesans an Angletè, pa bliye, legliz ak Leta te fè yon sèl. Nou te etidye sa ansanm. Ok? M te di nou nan lè m t ap etidye legliz katolik womèn, aprè konvèsyon Konstanten le Gran, e legliz la pa t ko, oubyen kretyen pa t ko gen kote pou te menm adore Bondye, se anndan kay. Se anperè Konstanten ki bay tèren, ki bay anpil privilèj avèk legliz. Kounye a la, lè se yon anperè ki kretyen nan peyi a, oubyen yon chèf deta, kounye a la, tout privilèj ki vini ni pou nasyon, pou tout moun, legliz patisipe ladan l. Legliz patisipe ladan l. Kounye a la, sa k di nan Leta, fòk legliz la asepte l, paske yo fè yon sèl. Menm jan de nos jours, si w anba yon misyon blan, lè blan an vini, li mèt te masisi. Fò w dakò l chita sou chè a wi. Oh, ou anba l, li mèt te vini ak ti bout chòt la, fò l ka chita sou chè a, paske w anba l. Egzakteman, l ap ba w manje, l ap ba w pen, ou grangou, l ap ba w diri. Ou pa ka di non. Poukisa m pran egzanp sa a? M pran egzanp la, se menm jan an Leta a legliz li te fè yon sèl. Kounye a la gen bagay legliz pa ka kanpe kare e kontre kare avèk Leta paske yo fè yon sèl, yo mele ansanm. Kounye a m ap di la, payen mele ak legliz la. Yo fè yon sèl. Kounye a la, vin gen sa k rele legalism. Le bien pa ka mache avèk le mal. Kounye a pou anndan yon òganizasyon pou gen le bien, le mal, tout bagay la mare ansanm. Li mare ansanm. Ebyen se sa k te pase la. Leta ak legliz te fè yon sèl. Se konsa l te ye ann Angletè. Oke, moun yo pa t ka deside kòm kretyen jiska mentenan. Konnen sa byen, Leta ak legliz p ap janm ka fè yon sèl, paske mak fabrik Leta, li pa mak fabrik legliz. Leta ka dakò gason marye ak gason. Legliz p ap janm dakò. Gen bagay Leta dakò, legliz p ap dakò. Enben, èske legliz ak Leta ka fè yon sèl? Jamè! Yo paralèl sèlman. Jamè legliz ak Leta p ap janm ka fè yon sèl. Twazyèm trè karakteristik batis yo, kisa m di li ye? Separasyon legliz ak Leta. Pa bliye m te di ann Angletè, sa te fè yon gwo eskandal ann Angletè paske legliz ak Leta te fè yon sèl. Ok, nesans ke batis te vin pran an, yo vin separe ak Leta. De separasyon de legliz batis ak Leta. Yo pa dakò manje manje Leta. Yo pa dakò viv, ok, nan vi otorite yo ap viv, yo pa dakò l. Mak fabrik ke legliz, Leta te genyen, yo pa t dakò mache avè l. Paske legliz dwe detache avèk Leta konplètman. Destine yo pa menm. Karaktè yo pa menm. Yo p ap ka mache ansanm. Nou la. Pa egzanp, yo di legliz ak Leta makonnen ansanm nan yon eklezyoloji. Kote se wa oubyen chèf nominal legliz la. Alòske pou batis yo, legliz ak Leta dwe separe paske nan teyoloji batis yo, legliz dwe rete yon antite kritik vizavi aksyon Leta. De fason lè Leta pran tèl desizyon piblik, lè Leta pral devlope tèl politik piblik, sa ka rive yon pastè pran pozisyon kont Leta nan peyi. Se youn nan rezon ki fè mesye yo dakò pou yo separe avèk Leta. Lè Leta pral pran yon desizyon piblik ki pa dakò avèk sa Bib di, yo menm, kisa yo dwe fè pou yo kapab kontrekare, pou yo ka rete an pozisyon opoze pou yo kont? Sa dwe fèt nan legliz batis. Kounye a, si legliz batis la, li pa kwè nan konfesyon pèsonèl, premye mak fabrik lan, li pa legliz batis. Si Bib lan pa osant lafwa l, kwayans li, li pa legliz batis. Kòman w ka fè yon moun li soti, li di w li te nan legliz batis? Menm Matye 4 vèsè 10, li pa konnen. Menm Jan 3 vèsè 16, li pa konnen. Gen moun ki renmen legliz batis, men poukisa? Yo di legliz batis dakò pou mete ti zanno, mete chèn, pou sa sèlman. Men egare pase yo pa gen. Pa gen. Wi, se sa yo renmen. E m pral esplike w sa legliz batis la. Tande byen, poze w, ou pral wè sa legliz batis la. Pou wè jan moun yo te kwè legliz batis la, èske se konsa sa te ye vre? E se pa konsa yo dakò l non, papa. Pou wè èske se konsa yo dakò l. Pa dakò l vre non, papa. Ok, katriyèm trè karakteristik legliz batis yo gen, dwa granmoun legliz la gen pou l dirije tèt li. Yo, sètadi legliz la, otonomi gen legliz, legliz la otonòm. Dwa granmoun legliz la gen pou l dirije tèt li. Ou kapab di otonomi de legliz. Sa sa vle di, dwa granmoun legliz la gen pou l dirije tèt li, oubyen otonomi de legliz? Pou batis yo, gouvènans legliz la se yon bagay otonòm. Sa pa vle di yon legliz batis pa gen lyen de fratènite ak lòt legliz, men yo vle yo menm pou yo gen dwa granmoun yo. Se sa. Pou yo pa ret a moun, yo pa ret a moun. Yo pa esklav. Se sa, wè mak la sa moun menm nan legliz batis wi. Yo pa ret a moun. Yo gon otonomi, yo otonòm. Otonomi de legliz, yo otonòm. Yo respekte, wè la, sa yo te kenbe, y ap kenbe dwa granmoun yo. Gouvènans yo, yo dirije pa rapò yo menm menm. Yo dirije. Yo pa dakò yon lòt antite nan tèt yo, men sa pa vle di yo pa gen yon lyen fratènite avèk lòt legliz. Men yo respekte dwa granmoun yo. Yo, mèsi, wè, yo granmoun tèt yo. Si yon legliz batis pa granmoun tèt li, se ke l pa batis. Fò legliz batis la granmoun tèt li. Le gouvènans. Fò l kwè sa. Oke? Se fè, lè w wè yon legliz batis nan tèl zòn, nan tèl peyi, pa rapò yon lòt legliz ki gen, li menm li toujou endepandan, li granmoun tèt li. Nan kèlkeswa kote w wè legliz batis. Yo toujou otonòm. Malgre tout lòt denominasyon pa granmoun tèt yo, men legliz batis, nan nenpòt peyi ou wè l nan zòn, li menm, li toujou respekte dwa granmoun. Sa yo trè enpòtan. Mak fabrik legliz. Sa se katriyèm mak, oke, mak fabrik legliz batis. Oke. Li gen yon lòt branch anndan legliz batis, yo rele sa, branch sa se legliz batis konsèvatris. Sa se yon lòt branch li ye. Depi sou non sa a ou gentan wè se yon branch ki trè konsève. Yo rele branch la legliz batis konsèvatris. Depi sou non yo, ou konprann yo trè konsèvatè. Yo plis rete atache a mouvman batis istorik la. Wè la, gen yon branch nan legliz batis, li toujou rete atache avèk mouvman legliz istorik batis te gen. Men gen yon lòt mouvman menm, m pa konn sa m vle di a. Gen yon mouvman ki toujou atache avèk menm liy batis istorik la, men gen yon lòt, mèsi sèvant, ki melanje bagay yo, ki melanje ak bagay yo, li fè afè pa l. Egzakteman, kopi a orijinal. M di, nan tout, ni nan pwotestan, toujou gen yon move kouran. Nan batis, anndan l, gen yon kouran ki soti, ki deranje legliz batis istorik. Wè, nenpòt bagay ou vin leve jwenn, depi w pa fè l daprè mak fabrik ansyen, ou devye. Kwè m si w vle, pa dakò, ponpe, ou devye. Ou devye. Donk, gen yon pati menm ki gaye, men gen yon pati ki toujou konsève mak fabrik legliz istorik batis te gen. Wi, li divize an de branch. Men nou ka di orijinal, kopi. An de branch. Ok? An de branch. Katriyèm trè karakteristik batis yo, kisa m di li ye? Dwa granmoun legliz la genyen pou l dirije tèt yo. Sa nou mèt ekri konsa. Sa se katriyèm. Ya otonomi. Ou genlè ekri. Ou konn dikte otonomi de legliz. Otonomi de legliz. Sa trè enpòtan. Ok? Gen sa ankò ki gen, gen legliz Inyon Batis Dayiti. Si ou konn Ayiti, gen sa ki rele legliz Inyon Batis Ayiti. Gen ki gen ti non, ok, IBH, IEBH. Donk tout se legliz batis. Gen plizyè non. Gen MEBSH. Ou gen sou non, ou sou moun. Gen tout non legliz sa yo. Ok? Gen tout jan de legliz batis sa yo. Mwen di premyèman gen sa ki rele UEBH. Gen legliz batis MEBSH. Ok? Gen batis endepandan tou. Gen batis endepandan. Men konsèvatis sa m wè yo plis kanpe sou polemik, kòmsi yo plis sou konpetisyon. Non, men sa ke m di w gen legliz batis konsèvatris la, yo menm yo baze sou legliz batis istorik. Kòm w pa wè yo tonbe sou konpetisyon, se paske ou pral santi yo menm y ap fè pa yo pou de bon. Yes, se sa. Ou wè sa m di a? Yo le, se yon gwoup konsèvatè yo ye. Nou pa gen bon rad pantalon ki nou pa ka fè legliz la. Wè, wè, wè. Se ke yo menm yo trè konsève. Trè konsève. Ok? Mwen di premyèman, gen legliz batis, kisa? Konsèvatris, gen legliz batis ki gen yon ti non IEBH, gen ki gen yon ti non ankò MEBSH, ok? Epi gen batis endepan. Endepandan. Sa fè wè, pa etone ou ka wè, menm anndan batis la, batis administre, dirije yon fason diferan a yon lòt batis. Epi menm ki bò? Menm anndan. Batis. Pa konn sa m di a? Menm anndan batis la, nan menm batis yo, gen ki dirije, administre yon jan diferan ak yon lòt batis. Men nan menm relijyon. Nan menm denominasyon. Nan menm denominasyon, gen gaye sa, gen fè pa yo, yo fè, ok, yo fè plizyè branch nan menm batis sa. Men vrè batis sa, li rele legliz batis istorik, istorik ki toujou gen menm trè karakteristik legliz batis istorik la. Menm trè. Ki se batis konsèvatris? Ya, ki se batis konsèvatris. Sa trè enpòtan. Yo konsève, yo konsève mo sa. Yo konsève. Mo a se, si m ta retire yon vèb, se konsève. Konsèvatris. Legliz konsèvatris. Yo trè konsève sa. Ok? Sa fè, nan legliz batis, lè m di yo, yo nan dwa granmoun yo a, sa sa vle di dwa granmoun? Yo gen yon soutèt tou. Tout batis gen yon soutèt. Si gen yon dezòd k ap fèt nan legliz batis, gen yon pastè ki an tèt ki ka rele yo chita yo. Ou konn tout dezòd ki gen nan pwotestan aktyèlman? Se moun nan ki te pote ti bwa l sou do l, li kouvri ti kay li. Wi. A pa la wi, se verite. Ala, nèg la, ok, li te seke ti teren, li menm ki t ap vye fomi te pran, kounye a la, lè l fè yon bagay, li fè l nèt. Se ti kòl mad li, li fè sa l vle. Pa gen moun ki ka rele l. Ou pa wè ti legliz ki gen pwotestan ki gen legliz konsa. Youn isit, youn lòt bò. Youn isit, youn lòt bò. Dezòd pase yo pa gen. Manm pa ka pale avè yo, ou pa ka, ou pa, bon, nèg sa mèt ap fè nenpòt bagay, ou pa ka mete l chita. Li pa ka, li p ap ka sanksyone. Pa egzanp, sanksyone yon nèg ki te travay tè l, pikan te pike l. Li te fè afè l, ti kòl mad li, ti jaden l, pou kanpe, pou di chita! A monchè, ou vle mouri. M ap mete chita. Ou vle mouri, yo gou nèg. W ap wè moun sa yo trè ògeye, yo pa gen sou tèt. Yo pa gen sou tèt. Enben, legliz batis, yo gen sou tèt. Yo gen yon chèf jeneral. Lè gen yon bagay ki deside. De menm, ok? De menm tou avèk legliz, kòm pral sou sa, nou pral ekri sa, Temwen Jewova tou. Yo trè òganize. Menm leson k ap fèt legliz Etazini an, menm leson k fèt Ayiti, menm leson k fèt Sendomeng. Se yon sèl chèf de fil la genyen ki deside, ki planifye pou tout. Temwen Jewova. Ok, Temwen. Pannkotis, ou pa t la, ou pa t la. Ou te la, wi? Lendi? Pannkotis yo, wi? Legliz lendi yo? Ok. Ok. Se byen. Oke? Donk, premye trè karakteristik la, kisa nou te di li ye? Konfesyon pèsonèl. Fò nou kenbe sa yo. Si nou pa kenbe yo, se kòmsi ti tan nou pase l pase nan vè. Konfesyon pèsonèl. E dezyèm nan? Lavi pase sant kwayans yo. Egzakteman. Yo akòde anpil enpòtans ak Bib la. Ya. E twazyèm nan? Legliz. Nou la, wi. Separasyon legliz ak Leta. Katriyèm. Ya, dwa granmoun legliz la genyen pou l dirije pwòp tèt la. Sa yo li trè enpòtan pou nou kenbe yo. Oke, senkyèm trè karakteristik legliz batis yo genyen, legliz batis jere selon modèl presbiteral. Mo presbiteral la soti nan yon mo grèk, presbyteros, ki vle di ansyen. Ansyen. Yo jere selon le modèle presbytéral. Ok? Presbiteral. Modèl presbiteral. Mwen di mo presbiteral la soti nan yon mo grèk ki se presbyteros, ki sinifi oubyen ki vle di ansyen. Kidonk, nan Legliz Batis Deti Istorik, lidèchip la konpoze de yon gwoup frè ak sè ki gen yon sèten matirite nan lafwa kretyèn nan Legliz Batis. Nan Legliz Batis, moun ki jwe wòl ansyen yo, se pa nenpòt moun. Nan, tande byen sa m di a, nan Legliz Batis, ansyen yo pa nenpòt moun. Sa vle di lidèchip yo konpoze de ansanm de frè e sè ki gen yon sèten de matirite nan lafwa kretyèn. Se jan de moun sa yo ki ranpli fonksyon yo nan Legliz Batis. Jan de moun sa yo. Se pa nenpòt moun. Yo, se sa k di yo dirije selon le modèle presbytéral, selon des anciens. Des anciens. Se ansyen, moun ki gen kapasite espirityèl, biblik, ki dirije, ki nan monopòl nan legliz batis. Si legliz batis òganize menm yon kwazad, legliz batis tout bon. Se pa ti bagay rès non. Nan kwazad sa, ou pa konn konbyen pastè k ap moute chè sa non. Kòman l òganize yon ekip. Epi yo granmoun tèt yo. Tout sa yo wè k ap antre, se pa prete, se pa prete yo prete non. Tout sa yo gen, se yo menm, yo menm. Yo gen espri dekip. Yo gen espri dekip. Tout batis ini ansanm. Yo gen espri dekip. Ou pa wè batis ap fè yon pwogram, pou wè lòt batis la ap fè pwogram pa l. Yo mete tèt ansanm. Paske mwen di w li gen yon chèf de fil ki an tèt yo. Donk, senkyèm trè karakteristik la, nou di legliz sa a, li jere selon le modèle presbytéral. Mo presbytéral la soti nan mo grèk ki se presbyteros, ki vle di ansyen. Donk, lè n pale de ansyen, se pa ansyen moun ki gen anpil aj, jan nou kwè a. Paske gen moun, lè yo di moun nan ansyen, se paske li gen anpil aj, li gen 50 an, 60 an, 70 an. Ok? Ansyen. Se pa ansyen. Ansyen an, ce sont des hommes et des femmes qui ont certaines connaissances dans la parole de Dieu, ki kapab ansenye, ki kapab pou preche, ki gen yon sèten fwa kretyèn wo nivo. Se pa nenpòt. Se pa nenpòt. Donk, se fè nan legliz sa, ansyen yo trè respektab. Legliz yo, ansyen yo gen anpil onè. Ansyen yo. Se pa nan legliz Bondye yo, moun pa respekte pastè yo. Yo di pastè sa yo vle, yo joure yo di non. Yo respekte li. Ok? Manm legliz yo respekte lidèchip. Gen lidè sou tèt yo. Sa trè trè enpòtan senkyèm nan. Ok? Batis yo, kiyès ki jere yo? Paske pastè se yon ansyen. Se adoratè yo, oubyen adoratris yo, predikatè yo, pastè, dyak yo, se yo menm ki jere legliz la. Si nou pa t konn sa, m di nou sa jodi a. Ansyen an menm ki se le pastè prensipal. Donk, lè l dwe pale, pale. Lè l dwe preche, preche. Men gon ekip k ap jere legliz la. Ya si gon legliz ou wè pastè a li lekti, li preche, li adorasyon, li rann priye, li priye e li rann benediksyon, li voye moun ale. Li fè leson, sa pa se bagay reyèl, gen legliz pase, pastè a fè leson dominikal, li pran mikwo l preche, li fè tout bagay. Genlè pa gen moun. N ap di menm jan a Moyiz. Li pa gen moun. Epi kan yo bay Moyiz konsèy la, epi 70 moun li gen pral soti nan mitan pèp la. Kote yo te ye yo la? E Moyiz konnen se li menm sèlman. Se li Bondye rele. E li jwenn 70 lidè. 70 lidè l jwenn Moyiz, 70. Kote yo te ye? Anndan la. Nan mitan. Pa janm pa gen moun. Ou pa administre, ou pa fòme, ou pa fè ekip, ou pa tcheke, ou pa men toujou gen moun. Toujou gen. Enben, nan legliz batis, tout lòt adoratè, predikatè yo, yo dirije legliz la, epi pastè a, yo plase l kòm yon ansyen sou tèt tout, prensipal sou tèt tout. Pastè a, li prensipal sou tèt tout. Li se yon ansyen. Pami tout lòt lidè yo, li se yon ansyen. Ok? Lè a manje m jodi a, wi. Donk, nou ap pran kesyon. E lendi lè nou vini, si Dye ve, n ap fini nan legliz batis la, paske trè karakteristik yo poko fini. Gen bagay m vle manyen. Lè m rive ladan yo, m ka esplike yo nou jan nou kwè batis lan. Li gen yon trè karakteristik m renmen l anpil, se sou li m ap plis peze pou nou wè sa k batis la. Lè nou wè yon batis ap renmen peche, ok, li plase anvan li plase anvan l marye, pou m di w, pou w di non! Sa pa batis, sa yon vòlè. Sa pa batis. Batis pecherès la sa ye, sa pa batis la. Vrè batis lan, avan menm l al kouche yon gason, se marye l marye. Lè yo renmen, yo respekte prensip fiyansay la. Lè mwen, m gentan bay yon ti kal wi, men lè m rive ladan l, m gentan bay yon ti kal. Men m konn nou konn sa. Sa trè enpòtan. Donk, m pa konn si gen kesyon sè Jovensis, si gen kesyon, n ap pran tout kesyon yo a la glwa de Dye. N ale non, mèt tout kesyon yo. Kesyon an avèk sè Melouse. Sè Melouse kanpe pou ka. Bondye beni nou. Amen. Kesyon pa mwen se tankou an menm tan ki ka gen yon aprè si m pa jwenn repons pozitif e sa m panse a. Èske gen yon diferans ant legliz batis e pwotestan? Daprè mwen menm, e m panse ke sa w t ap bay la se doktrin, men depi sou premye kesyon an, ki te di dominasyon batis soti anndan pwotestan, men nan eksplikasyon an, fè diferans ant batis e pwotestan. E m fè ti konfli nan sa ki fèt. Èske batis se youn, pwotestan se yon lòt? Ok, pa bliye, nou pale de denominasyon. Nan esplikasyon, mwen di batis, li se yon kouran ki soti anndan pwotestan. Ki li fòme yon denominasyon. Ok? Denominasyon. Kounye a la, ou di legliz batis, ou di legliz pannkotis. Wè sa pou la, se yon denominasyon. Menm nou ka di legliz advantis. Men, li gen trè karakteristik li ki toujou menm avèk legliz pannkotis ki pa deranje. Ok, e ki pa de, kidonk, e ni ki di batis, pannkotis, pa gen, bon pa di katolik, sa yo nou te wè deja, ki fè pati. e revòlt la kont pwotestan, kidonk m te ka di tout se pwotestan sof ke yo gen denominasyon. Egzakteman. Egzakteman. E gen ti diferans tankou diferans ant batis e pwotestan nan langaj pale a, daprè mwen menm tankou m wè l pa te ka gen sans diferans ant pwotestan, sof ke de doktrin yo ki diferan, petèt tout se pwotestan. Egzakteman. Enben, se fè nan mete sa k rele la teyoloji dogmatik la, wi. Se divès opinyon. Tout relijyon gen yon opinyon. Opinyon. Jan yo kwè pawòl Bondye a. Les opinions sur l'église, se n ap fè la, wi. Paske denominasyon, sa k rele non an, se pa Bondye ki bay li, se lòm ki vin ak non. Denominasyon, wè, denominasyon, se non. Kidonk, si m ap ka di diferans ant doktrin batis e doktrin pwotestan. Ou ka di diferans, ya. Egzakteman. Egzakteman. Ou ka di, men kote yo tonbe, men kote batis leve, oke? Egzakteman. Men, se yon kouran ki soti anndan pwotestan, istorikman palan. Men mak fa ki yo gen menm gen pap. Lòt kesyon? Sè Modeste. Kesyon m ta renmen poze, ki kote legliz batis la jwenn afè mete zanno, ap mete chèz? Paske m konn wè, e madanm pastè a li menm, li konn mete tankou bagay tankou bagay legliz katolik yo konn mete. Gwo bagay yo konn wè yo konn mete. Epi sèvant lan di konsa, e legliz batis la ou ka antre jan ou vle. Se pa tout legliz. Se pa, sa vle di tout moun e dirije afè yo jan yo kapab. Paske gen legliz, gen pastè ki kwè li pral konvèti w, kèlkeswa sa w te gen lakay la fòk ou mete deyò. E depi se bagay tankou chèz, zanno, kouvèt, bagay sa yo, fòk li pap sèvi, li pap konvèti w. Ki kote nou fè? Ok. M te di talè a, chak orijinal ki gen, fòk gon kopi soti anndan. Ok? Mwen di gen yon pati nan legliz batis lan ki rete atache ak legliz batis istorik, gen yon lòt, gen plizyè pati menm k ap gaye pa yo. Paske sa m ap etidye avè w la la, se trè karakteristik legliz batis istorik, men genyen la jiska mentenan yo fè fay atravè sa yo. M pa di w gen moun ki renmen batis aktyèlman, batis aktyèlman, poutèt zanno a sèlman. Apre sa moun nan pa konn Bib la, li pa konn anyen, li nan peche, li nan tout fòk sal, men vrè batis la pa sa li ye. Se pa sa. Ou la? Epi m konn wè legliz batis la, tankou si gen yon moun, menm si sa vle di li gen yon lòt otorite ki nan tèt li. Si gen yon moun ki mouri nan lòt legliz, e se pou l voye yon lòt, li pa ka ale, se pou l voye yon lòt pastè pou l fè antèman moun nan kòrèkteman kòm se li la. Ok, se ke yo dirije pa ekip, pa ekip. Ok? Pa ekip yo dirije. Donk, nan legliz batis, yo fè yon sèl. Ansyen yo, dyak yo, yo fè yon sèl. Donk, sèlman, ide prensipal, lide prensipal la, li la kòm ide prensipal, l ap bay ide l, l ap bay sa l panse. Ok, men, se pa li menm ki deside fè tout bagay. Ann ale. N ap pase avèk Sè Danielle ki gen de kesyon. Ok, Sè Danielle gen de gwo kesyon. Pa de kesyon, yon kesyon, yon sijesyon. Ah, ok, ann ale. Bondye beni nou. Amèn. Di Bondye mèsi pou gras li nan lavi nou, e salye tout moun, espesyalman pastè a. Premye kesyon m genyen an, e m ta renmen pou fè yon ti eklèsisman pou mwen nan de vèsè sa yo. Vèsè ki di konsa, e Ak 16 vèsè 31, li di, Paul et Silas répondit, Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Avèk lòt vèsè, 1 Jean 2 vèsè 15, se pa sa? Ki di konsa, si ou konfese ak bouch ou Jezi Kris se Senyè a, si ou kwè nan kè ou, se pa konsa li di? Women 10 vèsè 9. Kounye a, m t ap renmen pou fè yon ti, pou ban mwen yon eklèsisman de de vèsè sa yo. Egzakteman. Poukisa? E paske, m pa sonje kilè non, m t ap pale avèk yon moun ki legliz la la. Kounye a m t ap pale, kounye a l ap di m konsa, si, kounye a m t ap pale avèk li de ou menm antanke paran yon timoun, ou menm ou pa kapab responsab vi timoun nan pou ta di ou menm piske w se kretyen, menm lè w se pastè, pou di pa rapò ou se pastè, timoun nan ou tou konvèti pou li tou. Kounye a moun nan tou pran vèsè sa avè m ki di konsa, Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Sa vle di, piske ou menm e ou granmoun timoun nan te konvèti avan l, ou timoun nan, ou tou, li tou fèt nan legliz lan. Kounye a l di m konsa, èske levanjil pa w la pa ka tou pou li tou, èske fòk li menm li aksepte pou kont li? M te pran lòt vèsè sa avè l wi, men m ta renmen w pote yon plis eklèsisman pou mwen ladan l. Mèsi. Ou mèt chita wi, paske m pa vle janbe twòp. Donk, premye, e talè n ap fè oubyen n ap di pou sou sa Silas te di a, wè nan Jezi, w ap sove ou menm avèk tout fanmi w. Kòman sa vle di? Lè w se yon pè de fami ki konvèti, otanke tèt, oke, kefale a tèt lan, Timoun sa a, li pwal jwi anpil privilèj atravè ou menm. Gras avèk ou menm, timoun sa a, li pwoteje e l ka konvèti gras avèk ou menm. Paske ou pwal ansenye l, ou pwal enstwi l dans la voie du Seigneur, ok? Ou pwal ansenye l pawòl Bondye. Timoun sa a, demen si Dye vle, demen si Dye vle, li kapab al resevwa Jezi Kris pèsonèl pou l al pase nan dezyèm nan. Men, pandan ke w konvèti a, nan gouvènans ou tanke chèf fanmi an, tout timoun nan pwoteje e l anba kouvèti w. Men l diferan avèk konfesyon pèsonèl la. Se de menm bagay. Kounye a la, timoun nan, pandan l fin konvèti, ou menm paran, ou gen yon pwosesis atravè li menm pou enstwi l, ansenye l, lapriyè avè l. Gras paran an, li kouvri l. Men l pa antre nan liy de kont ki se le salut, le salut très personnel, le salut personnel. Li pa antre nan kont si manman an sove, pitit la sove. Non. Men alè de gras, fanmi an, frè Daniel, otanke pè fanmi an, gras li a kouvri tout fanmi, pwoteje. Sa fè tou di gon bagay, sa si tèlman trè enpòtan, menm yon lyen fanmi w te gen avèk dyab, manman w, papa w te gen ak dyab. Depi w pa leve kanpe, menm lyen sa a, l ap mache dèyè w. Menm zanj manman an ki t ap mache dèyè manman w, vye espri a, li mache dèyè w tou. Paske demon yo konnen lè nou se yon fanmi, nou fè yon sèl. Men l pa antre nan liy de kont, le salut, sove. Si w sove, pitit la ap sove tou. Se sa k fè moun yo, lè yo leve nan fanmi kretyèn, yo panse se kretyen kretyèn yo ye. Se pa vre! Ou ne nan fanmi kretyèn, men sa pa fè w kretyen pou sa. Men a lèd de la gras divin, la gras de Dye ki sou manman w, li pwoteje w. Zanj k ap mache dèyè manman w nan, li mache dèyè w tou, dèyè papa w la, li mache dèyè w, kouvri w anba kouvèti fanmi an. Men sa pa rantre nan liy de kont le salut. Ou la? Se sa. Donk eta la li te bay la ou byen bay li. Ou byen pati. Donk, kounye a la, lè yon fanmi ou konvèti, men pwoblèm nan, si w konvèti, sa w vle, sa w renmen, se li pou w vle pou timoun ou. Èske yon fanmi konvèti tout bon timoun li k ap voye wòch dèyè mango li menm li legliz? Kounye a la, kwa o Senyè Jezi ti sera sove twa fè fanmi an. Li pa respekte. Li pa la non. Ok? Jozye di sa wi, mwen avèk tout moun lakay mwen, se Senyè a m ap sèvi, moi et ma maison nous servirons Letènèl. Depi w gon fanmi, fanmi an tout ta dwe anba zèl Bondye. Lapriyè ansanm, li Bib ansanm. Fanmi an ini, li pa dezini. Apa, pandan ou di sa, tankou si timoun nan li menm li vin, li gentan gran. Pandan ou menm ou nan liy nan, li menm li pa vle konbyen li ansanm avèw. Kisa ou ka fè de sa? Kounya la, depi timoun nan gen yon. yon kapasite de refleksyon. Li menm, li ka chwazi fè chemen pa l. Men konnen ou menm, èske ou te ba l premye enstriksyon an? Depi alabaz, èske ou pa t kite l kwochi kòm yon pye bwa ki te kwochi? Fò w ka mete sa yo tou, wi. Ok? Ok? Ah, ok. Ou vi, egzakteman, timoun nan, wi, li ka chwazi fè chemen pa l. Li gentan gran, li pa vle fè menm wout ansanm avè w. Non, li gen laj de refleksyon. Li ka chwazi Satan, ou menm ou chwazi Bondye, li pa gen pwoblèm. Èske ou menm w ap responsab sa? Non, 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 non. Tèks la di, l'arbre qui pèche est celle qui mourra. Ou gen privilèj pou preche levanjil. Ok? Yon manman pa pè pou pitit li. Moun yo konfonn bagay sa, yo di konsa lè yon paran fè mal, ok, l ap peye de jenerasyon an jenerasyon, yo vin konfonn li avèk l'arbre qui pèche est celle qui mourra. De vèsè ki diferan. Yo diferan. Youn konsènan le salut. Le salut. Men youn konsènan vi familyal, lyen familyal. Lè w te fè yon mal, se li k ap swiv timoun ou, lyen familyal. Men diferan avèk sa ke le salut. Resevwa Jezi, li diferan. Ou p ap peye, depi timoun nan gen laj de refleksyon, ou p ap peye. E leta konn sa tou, wè, si nou ta pran leta, depi timoun nan menm rive 18 an, li p ap mete l nan prizon pou li. Y ap mete l nan prizon li menm menm pou l peye, pou l priye. Se byen, gen yon kesyon. Ok, Men kesyon mwen te poze se toujou sou kesyon le salut e menm jan yon sèvitè sot fè yon apwoch sou li toujou se byen. E menm jan ke ti e lè ke wap fè wap leve timoun nan e menm jan bib la li di nan Efezyen 6 sa vle di e nou menm paran nou dwe enstwi timoun yo selon lapawòl. Men timoun sa M konnen lè li rive nan yon laj byen mwen pa responsab nanm li, responsabilite nanm li pa sou kont mwen, sa vle di tout sa m dwe fè depi m konnen m fè l, men e yon timoun kòmsi ou ta fè kòmsi rive sou ki poko gen yon konesans, kòmsi swa ki gen 2 mwa, 3 mwa, jiska 3 zan 4 an, men timoun sa e gen enstriksyon ke ou kapab ba li l ap konprann tou, men e si timoun sa ta vin arive mouri e kòman nanm timoun sa? Ok, se ta rive mouri. Ok, pa egzanp, yon timoun ki mouri nan aj inosan, l ap diferan avèk yon timoun ki mouri nan aj pou resevwa Jezi Kris. Yo pa menm. Ok, yo pa menm. Yo pa menm. Paske timoun sa a, kisa l ka fè? Peche l pa ka kondane l. Men kisa mwen vle di? Èske parapò jan paran li menm li m kapab di relasyon l ansanm avèk Dye, avèk Bondye, èske si paran sa li menm sali rezève pou li, èske timoun sa ki pèdi depi alabaz la, èske sali pa rezève pou timoun sa tou? Timoun sa pa gen anyen pou l al lanfè. Non, pa gen anyen pou l al lanfè, paske timoun nan, li potko rive nan yon aj rezonab pou l te konprann. Kounye a, si w gen yon timoun ki kòmanse rive 17, 18, 19, 20 an, ou kite l ap fè sa l vle, li vin gen dan, li vin gen dan granmoun, l ap fè sa l vle, moun sa a se pèdi. Li responsab nanm li. Men yon timoun ki poko gen yon aj pou l deside, non. Se sa, ya. Se sa k fè timoun nan, depi alabaz, ansenye l, ba l verite a. Jan l ye a. Fè tout edikasyon ki dwe fèt pou timoun nan, pou pa responsab. Pito se timoun nan k fè chemen l vle, men ou menm paran, ou pa responsab. Ou responsab, lè w responsab, lè Bondye ap kale, li pral nan sous pwoblèm nan pou l pran w zoklo, paw! Nan tèt. Se sa k fè yon paran ki ap elve yon timoun toujou bat pito Bondye li korije w pou li pa kondane w. Egzakteman, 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 se sa. Egzakteman. Kòm mwen wè pafwa moun ki gen timoun yo, yo renmen yo twòp, woy, pikan pa ka pike m, woy, pik mwen! Dèfwa menm lè timoun nan ta la ou ouvri je w sou li, ou egzote l, se kòmsi se yon pwoblèm pou paran. Moun nan pa di li pa pike, Jezi pa pike, li pa pike. Ok. Ou wè paran tout bon an? Tout, ok, kòm se pa la m ye, paran tout bon an? Menm si l ta gen pwoblèm pou l ta egzòte w pou pitit li a, li p ap egzòte devan pitit li a. Paran ki gen sèvo a. Paran ki gen sèvo a. Ou ba yon timoun ta, ou ba l fò. Ou tankou pa paran, ou ba l fò. L ap tann timoun nan bagay, epi li menm li rele w pou di paran, jan w ba timoun nan kou a, paske w ba l twò fò. Men m dakò sa w fè, se yon dezòd li fè. Men pou wè, depi w wè paran li egzòte w devan timoun nan, li joure w devan timoun nan, yo rele paran sa paran sitirèz, menm vòlè a. Paran dekontwole. Dekontwole, sa wi? Ok. Byen, gen lòt kesyon ankò? Pa gen kesyon ankò? Ah, te gen lòt. N ap pran lòt la, byen ke l pa la non. Wi, m te di sèl. Ah, te gen lòt. Yon kesyon, yon sijesyon. Ok. Tou bay li, pou m kapab mete fen. E sijesyon m genyen pou kesyon an, kòm ou di a, mwen wè se reyalite paske mwen legliz la ka te fè m fè l. Paske papa m te rantre legliz avèk nou, men lè l te rantre a li potko gen konesans. Men lè nou vin gen konesans, yo preche nou sa. Sa vle di se ou menm ki pou di l a bouch ou. Paran w pa ka di l pou ou paske paran w ka di l pou ou men w pa dakò. Paske w pa kwè egzakteman. E sijesyon m genyen an se konsènan twazyèm. Ok, twazyèm kesyon sa de trè karakteristik legliz batis lan. Paske m te fè yon ti tan Pòtoprens, se nan legliz batis m te ap pèsevere. M te fè 5 an nan legliz Pòtoprens. Pandan tout tan sa yo nan legliz batis m t ap pèsevere. Tout trè karakteristik sa yo di a, mwen wè tout nan legliz la. Sitou espesyalman, m kwè nan katriyèm nan kote ou pale de. Katriyèm nan, dwa granmoun legliz la. Dwa granmoun legliz la se youn, lòt ki di konsa, Bib la. O sant. Bib la se Bib la o sant. O sant, ya. Ki se, ok, ya. Sa se dezyèm nan. Se yon, vrèman yon verite absoli paske legliz sa, mwen te ladann, yo toujou gen lè yo fè etid biblik. E lè yo rive nan fen ane a, e kòmsi yo bay chak manm, yo prepare yon bwochi pou yo bay chak manm yo de Labib, de 66 liv la. Yo prepare, sa vle di yo menm yo vin ede w pou w kapab etidye Bib la plis. Yo prepare pou chak mwa. Depi premye janvye, yo gentan make pa egzanp, si yon mwa y ap ba w yon chapit, yo make vèsè a pou w espesyalman. Kounye a yo te ban m yon ti bwochi konsa. Kounye a m te fè efò depi premye jou nan mwa pou m kòmanse etidye pou m kapab fè mwa a. Sa vle di nan fason sa vrèman, se konsa m wè yo kòmsi vrèman vre yo mete yon aksan ekstraòdinè sou Labib. Egzakteman. Epi ankò menm konsènan chan desperans ankò, yo fè aprantisaj chan, yo gen lè espesyal pou sa. E sa k fè m gen yon gwo chan desperans, se legliz la ki ankouraje m achte l paske pandan nou li se yon nouvo chan desperans, pandan l vini, pastè a tou ankouraje tout legliz la pou yo genyen l. Egzakteman. Kisa, poukisa yo met aksan nan chan desperans sa? Chan fransè yo gen lòt kouplè ki ajoute ladan. E yo voye lòt ti kè chan lè w al nan dènye paj chan an, ou jwenn lòt ti kè chan yo mete. E ankò, plis kote yo met aksan ankò, se nan chan kreyòl yo. Tankou ansyen chan desperans la, gen chan kreyòl lè w ap chante l, gen mo ou di ou wè, yo li se yon mo, yo ekri l nan chan desperans la. Li nan chan kreyòl la, men lè w di mo a ou wè se yon mo fransè li ye. Kounye a nouvo chan desperans sa yo tradui tout mo ki te sanble mo fransè yo an kreyòl nèt. Kounye a sa te vrèman enterese m. M te gen yon ansyen chan desperans ki kòmanse vize. Kounye a m tou pase m achte chan kreyòl sa ki nouvo a. E menm jan ou di kote yo granmoun tèt yo a, yon legliz m te pèsevere legliz batis la, li make premyè legliz batis li nan rue de la Réunion. Legliz sa li menm ki an tèt, e li gen 60 li gen 74 estasyon ki anndan l. Li gen estasyon ni an ni nan kapital ni nan pwovens. Kounye a, tout legliz sa yo anba kontwòl premye legliz batis la. Epi tankou lè n ap pale de sèl ti sa m pa t renmen ladan yo, se menm jan vrèman vre yo mete ti bijou yo, men lè w gade, se pa tout moun ki mete l vrèman non, men moun ki mete l la yo pa pran pwoblèm avè l. Yo pa pran pwoblèm, yo kite w ka mete l. Men ou menm ki santi w pa ka mete l, ou pa mete l. Men lè m gade m wè madanm pastè a pa mete anyen, anyen, anyen. Madanm dyak yo tou pa mete anyen. Men tankou yo ka kite lòt moun mete l, men ou menm si w ta fè sa ou pap rete ladan l. Men mwen menm pandan tout 5 an m te fè a sa pa t janm enfliyanse m paske fwa m pa di m mete l. Fwa m pa di m mete l sa pa t janm enfliyanse m. Men vrèman legliz batis la, li pote anpil, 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 anpil aksan sou anpil bagay. Tout sa w di la vrèman kote m te ye a mwen respekte tout. Egzakteman. Se sa m t ap di sou legliz batis la. Mèsi. Apre sa, pou m kapab gen yon referans, men yon ti bwochi yo te ban mwen nan fen dane. Ah bon, ou wè, bon, ou te pase nan Batis. Ti bwochi sa li make 10 devwa m kòm kretyen. Yo ba ou l ni an fransè, ni an kreyòl. Sa vle di yo met anpil aksan sou. Egzakteman. Egzakteman. Wè la, sa se yon manm batis de 5 an k ap pale la. Donk la, si nou t ap bay manti, e nou t ap wè se manti n ap bay. Li t ap dekouvri se manti n ap bay. Donk, jodi a la, Sen Danyèl, ou aprann anpil sou batis. Ou konn lè l fonde a, kote l te fonde, kòman sa te ye. Donk, ou aprann anpil, anpil sou batis. Donk, yon ti rezime pou n fini paske lè a fini. Pa gen lè ankò. E bonbon an tou, nou mèt bay moun yo bonbon tou. Ok, pandan n ap pale a, bay yon ti bonbon. Si pa rive tou, nou pral arete sè Angel la kote li rete. Non men wi, mwen m te di sa, li te di, li te di bagay la se pou moun seleksyone, se pa t pou tout moun ki t ap vin nan fòmasyon an. Ok. Wi, non men se sa w te di. Egzakteman, men ou mèt bay, ou mèt bay bonbon. Se sa m te di kòman bonbon, bonbon pa konn bay san ji. Egzakteman, non, se pa tout moun. Donk se kesyon m t ap poze, se te kesyon m t ap poze. Paske se sa w te di. Se sa m te di. Men nou mèt bay, nou mèt pase. Pase nan anpil, nou mèt pase. Si se 3 grenn, m t ap fè yon lòt estrateji. Ok, byen. Ok, donk, jodi a, nou t ap pale de legliz batis e n ap fè konklizyon an lendi si Bondye vle. Nou pa fini jodi a. Nou la? Èske nou la? N ap fè konklizyon an lendi. Donk, nou pale de legliz batis, nou te di legliz batis se yon kouran ki soti nan pwotestans. Donk, nou di legliz batis li pran nesans nan de dat diferan pa de pastè, pa vre? Ok? Ki premye pastè ki te egzèse ministè nan 1609 la? John Smith. John Smith. Nan ki lye, nan ki zòn, nan ki peyi? An Angle? An Angletè. Donk, dezyèm pastè a, kòman l te rele? Thomas Elwis. Li te egzèse ministè l nan 1612 nan ki peyi? Peyi Oland. Egzakteman. Sa trè enpòtan. Nou wè kisa yo pa t dakò nan legliz, nan legliz lan, sitou nan katolik. Yo te ap fè batèm timoun, e nou te di, ann Angletè, te gen yon mouvman ki rele mouvman miltitidinис, ki se yon lafoul, lè yo fè yon timoun, premyèman, yo fè timoun nan, li Angletè, li batize, lè l batize tou, li fè pati lafoul, li vin kretyen pa le baptême de naissance. Donk se kretyen pa le baptême de naissance ki pral pèmèt ke 2 pastè sa yo pral, mèsi, ki pral pèmèt ke 2 pastè sa yo pral di non lè yon timoun, lè l timoun, li pa gen yon aj de rezònman, donk li pa ka kretyen pa le baptême de naissance, pou l kretyen fòk li dakò pou l asepte Jezi. Konfese Jezi pèsonèl li menm menm. Donk se sa k pral pèmèt ke nou jwenn sa ki rele legliz batis. Nou te pale de trè karakteristik legliz batis, nou di premyèman ki se konfesyon pèsonèl, rezime, te fè rezime a, konfesyon pèsonèl. Dezyèm karakteristik la, nou di yo plase Labib nan sant kwayans yo, sant kwayans yo, Labib o sant, yo akòde anpil enpòtans ak Labib. Twazyèm trè karakteristik la, nou di separasyon legliz ak Leta. Donk, yo te separe ak Leta. Katriyèm trè karakteristik la, ki se dwa granmoun legliz la genyen pou l dirije pwòp tèt pa l. Sa trè enpòtan. Katriyèm nan, nou te di, legliz batis yo jere selon le modèl, kisa? Presbiteral. Mwen te di mo presbiteral la soti nan mo grèk presbyteros, ki vle di ansyen. Donk, nan legliz batis, ce sont des anciens, des diacres, ok, adorateurs, des prédicateurs. Se yo menm ki dirije, administre legliz la, men yo gen kòm pastè prensipal legliz. la, li la li menm pou kowòdone tout sa k ap fèt. Se sa nou te di. Nou pale de senkyèm mak fabrikasyon sa. Donk, e nou rete sizyèm, n ap bay li lendi k ap vini. Nou rete sizyèm, n ap bay li. Nou rete setyèm tou, n ap bay li. Nou rete uityèm, nevyèm. Donk, sa genlè se yon lòt kou n ap fè ankò konsènan legliz batis ankò, pou n ka fini avèk trè karakteristik legliz batis. Donk, m te kontan m t ap desèvi nou aswè a. M salye fiyèl mwen dèyè a. Anpil tan nou pa wè. Felisitasyon. Mwen salye legliz la tou. M kontan dèske nou la. Se yon bèl moman ke nou t ap pase konsènan legliz batis. M swete Bondye nan amou kapab beni nou. Aplodi Bondye. A la glwa de Dye.